Èske w te konnen si w fè ilsè estoma, gen bagay ou ka manje, gen bagay tou ou pa ka manje, pa vre? M panse n konn sa. Dènyèman nan yon videyo ke m te poste, e m te pale de bagay ke ou pa ka manje lè w fè ilsè estoma. Tankou m te pran pa egzanp, m te di ke ou pa ka manje pizza, yon moun ki fè ilsè estoma pa ka nan manje pizza. Paske poukisa? Paske pizza a gen yon pakèt lwil yo fè, yo mete ladan l, yon pakèt matyè gras, donk ki pa bon, k ap afekte avèk estoma a. Pa bliye ke yon ilsè se yon maleng. Si w deja gen ilsè estoma, ou deja gen yon maleng nan estomak ou, ou pa ka pede konsome bagay pil lwil, pil grès, matyè gras. Fò w evite pran bagay sa yo. Ok, m te pran anpil lòt egzanp ankò. Donk, sa se bagay ke w pa dwe manje lè w fè ilsè estoma. Enben, nan videyo jodi an la, m vin pale avèk ou ki bagay ke ou kapab manje kounye a la, pandan w fè ilsè estoma. Ki bagay ki bon pou ou, ke w ka konsome pandan w fè ilsè estoma, k ap bon, k ap ede w avèk ilsè estoma. Bonjour, bonswa entènèt. Bonjour, bonswa la fami. Se toujou yon pakèt plezi m pou m enfòme w. M espere ke w anfòm. E fè m konnen nan ki peyi w ap gade videyo sa. Si se an Frans, Etazini, Angletè, Repiblik Dominikèn, Ayiti. Fè m konnen nan espas kòmantè la. Yo rele m Doktè Celestin Amos. Donk, e m toujou la, plezi m se pou m enfòme w epi fòme w. Donk, videyo jodi an, jan m sot di nou an la, se yon videyo ke m pote pou nou, kote ke m vin pale nou de kantite e sibstans ou dimwens e matyè ke nou kapab konsome, nouriti ke nou kapab manje, konsome, k ap ede nou avèk ilsè estoma. Donk, si yon moun fè ilsè estoma, donk li kapab e bwè anpil dlo. Ok, nou konnen dlo se youn nan eleman fondamantal pou tou lèzèt vivan. E menm jan, chen bwè dlo, kabrit bwè dlo, poul bwè dlo, chat bwè dlo, animal kou moun bwè dlo. Ok, paske lo se eleman le pli repandi dan la nati. Ok, e le pli abondan dan la nati. Sa vle di ou pa ka viv san bwè dlo. E ankò, e dlo a li menm li pi enpòtan, paske ou konnen se li menm k ap idrate kò a. Ok, donk e dlo a ankò li enpòtan sitou nan ka ke moun nan fè ilsè estoma, li enpòtan pou li anpil pou li bwè anpil dlo. Dlo ap lave estoma a pou li. Ok guys, donk e pa janm bliye sa, dlo se youn nan premye eleman pou bwè anpil, pou kapab konsome l anpil, l ap ede w konbat ilsè estoma. Men pandan m di w sa, m pa di w al plen kò w avèk twòp dlo pou al neye kè w non, bwè mezi w ka bwè, ok? Bwè mezi w ka bwè, pa al bwè dlo depase, m pa di sa nan sans kòmsi pou al bwè dlo depase, pou al neye kè w, ok? Donk, e li enpòtan tou pou konnen, lè w leve le maten ou ka bwè yon vè dlo. Ok, sa depan de dimansyon vè a. Ou konnen gen vè ki gwo, gen vè ki mwayèn, gen vè ki piti. Nan sans ke m di pou bwè yon vè dlo a, alò mezi w santi w ka bwè. Si w ka bwè yon gwo vè dlo, bwè yon gwo vè dlo. Si w ka bwè yon ti mwayèn vè dlo, ou ka bwè yon ti mwayèn vè dlo. Si w ka bwè yon ti medyòm, kantite dlo w ka bwè a, bwè l. Men lesansyèl, li enpòtan anpil chak maten w leve, ou bwè yon vè dlo. Oubyen yon tas dlo. Li vrèman bon pou ou. Ok, dezyèm bagay m ap soulinye ankò guys, ou kapab konsome, se manje anpil papay. Papay se youn nan fwi ki vrèman bon pou ilsè estoma, ok. Donk si tout fwa ou fè ilsè estoma, ou kapab konsome fwi sa anpil, ok. Ou kapab achte yon papay nan makèt tou pre lakay ou a, ok, ou lave l, ou byen lave l, ok, apre sa ou kale l, ou kale li, ou retire po a, anpi apre sa ou chita, ou retire grenn ki anndan l yo, ou pwòpte byen pwòpte, ou chita ou manje papay ou. Si w vle tou, ou kapab blende ou fè ji a, ou ka fè ji papay tou si w vle. Papay la ou ka manje l tout fason, ou ka manje l nan dan, oubyen ou fè ji avè l ou bwè. Ok? Twazyèm bagay ankò ki enpòtan pou ilsè estoma guys ou ka konsome, se sa nou rele pòmdetè lan. Pòmdetè lan trè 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 enpòtan. Donk, yon moun ki fè ilsè estoma, ou ka manje anpil pòmdetè. E ankò, fason k ap pi bon pou konsome pòmdetè lan, ou graje li. Ok? Ou graje pòmdetè lan, ou achte l nan mache. Ok? Dabò ou achte pòmdetè lan, ou lave l, byen lave. Lè w fin lave li, ou kale l, epi ou rale yon graj, ou graje l. Kounye a la, ou mete ti dlo ladan l, ok? Ou mete ti dlo ladan l, ou fè kòmsi se yon ji w ap fè. Ok? Ou mete ti dlo ladan l, epi ou bwè l. Si w vle tou, lòt fason ou kapab konsome pòmdetè lan, ou gen dwa pran pòmdetè lan konsa, ou mete l bouyi nan vyann, ok? Ou mete pòmdetè lan bouyi a vyann a kawòt, ok guys? Konsa tou, m pa konseye nou fri pòmdetè lan, non. Fri an pa bon. Paske ou deja gen yon pwoblèm estoma deja, ok? Depi ou gentan gen yon pwoblèm estoma, m pa konseye w al nan fri bagay, al nan fri pòmdetè, blablabla, non. Ou deja malad nan estoma, ou deja gen yon maleng nan estoma. Ok, grès pap bon pou ou. Yon moun ki fè ilsè estoma, li pa ka nan pit bagay ap fri bagay, fri, fri, fri. Non, li pap bon pou estoma l. Ok, bouyi an wi. Ou kapab manje ou ka manje yon ti pòmdetè bouyi. Ok, byen bouyi l, byen gou, ou mete kawòt ladan, byen gou. Ok, yon ti pòmdetè bouyi nan vyann, ou mete l bouyi nan vyann, ou kapab manje l konsa. Ok. Katriyèm bagay ki enpòtan yon moun ka konsome se manyòk. Manyòk la guys, li vrèman enpòtan, l ap ede w konbat ilsè estoma a tou. Manyòk la chaje a vitamin, se yon bagay ki full vitamin li ye. Ok, ou kapab toujou konsome manyòk, ti manyòk ou, epi pou ede sa ap ede w konbat ilsè estoma a. Ok, antre parantèz, pa bliye, ou pa dwe nan ji grenadya. Ok, ou pa dwe nan ji sitwon. Ou pa ka di m fè ilsè estoma, w ap pede bwè ji sitwon. Sitwon se yon bagay ki a karaktè asid li ye. Sa w pral di m la? Donk ou fè ilsè estoma. E avan w fè ilsè estoma, se asid ou fè avan. Avan l rive nan faz ilsè estoma, se asid li ye avan. Ok? Ou fè asid, ou nan asid lan li pa trete, epi l vin ba w ilsè estoma. Ok? Donk ou pa ka nan bwè bagay tankou ji sitwon, ji grenadya, ji zoranj. Sa yo pa pou moun ki fè ilsè estoma. Si w fè ilsè estoma, bagay sa yo ou pa ka bwè yo. E ankò, ankò, ou pa ka di m ou fè ilsè estoma, di tout 6 è di swa sòs pwa nan bouch ou. Bon, bon mezanmi. Ou fè ilsè estoma epi tout 6 è, 10 è, 9 è di swa w ap bwè sòs pwa? Non! Sòs pwa depi w wè l fè 2 zè, dja, ou pa menm bwè bagay sa ankò. Ok? Yon moun ki fè ilsè estoma, ou ta renmen konsome ti sòs pwa w, ou pa negosye ti sòs pwa nwa w. Wi, li bon pou sante w. Ou ka bwè ti sòs pwa nwa w, li bon pou sante w. Men sepandan, depi w wè l gentan fè 2 zè dan laprèmidi, pa bwè l ankò. Ok? Pa bwè sòs pwa pi ta ke 2 a 3 zè dan laprèmidi. Sa se pou moun ki fè ilsè estoma. Ok? Si moun nan fè ilsè estoma, depi l fè 2 zè aprèmidi, li pa ka nan sòs pwa ankò. Ok? Pi, pi, pi wo l ka bwè sòs pwa e vè midi. Vè 10 zè, 11 zè midi nan maten, li gentan manje yon ti sòs pwa la, oubyen yon bannann a sòs pwa, byen rapid, ok. Men apre sa, depi w pa rantre nan 3, 4, 5 è, ou pa dwe nan sòs pwa ankò. Ok? Men pou moun ki pa fè ilsè estoma, dènye lè ou ka bwè sòs pwa se 6 è di swa, ok? Si w fè, m ap repran pou nou. Si w fè ilsè estoma, dènye lè a se 2 zè aprè midi pou bwè sòs pwa. Sa vle di bwè l fè 2 zè, ou pa dwe nan anyen ankò, nan sòs pwa ankò menm. Kite estoma a repoze l. Ok? Men si w pa fè ilsè estoma, ou pa soufri de ilsè estoma, dènye lè ou ka bwè sòs pwa se 4, 5, 6 è. Sa vle di depi w wè l fè 7 è, ou pa bezwen nan sòs pwa ankò. Si w gon sòs pwa, kite l pou demen si Dye ve. Ok guys? Donk, se ansanm de pwen sa yo ke m te pote pou nou nan videyo sa. Sa se twazyèm epizòd lan ke l ye. Donk, ou menm ou te renmen ti videyo sa, pa vre? Ou te santi w retwouve w nan ti videyo sa, pa vre? Ou te renmen jan m fason m te pale a, ok? Ebyen, pa bliye nan espas kòmantè a, di m sa w panse. Epi, fè m konnen ke si w fè ilsè estoma tou ou menm, ou pa. Fè m konnen ki maladi w soufri. Ok, lè w fè sa, m ap ede w avèk sante w. Ekri m nan espas kòmantè a, fè m konnen de ki maladi w soufri, mwen menm m ap pote videyo an, m ap pote tretman nan yon videyo pou ou. Ok guys, m renmen nou anpil, videyo sa lè w fin tonbe sou li, pa kenbe l pou kò w. Pataje li avèk zanmi w, fanmi w. Se si ke menm ke w pa fè ilsè estoma, men w ap gen yon zanmi w, yon fanmi w, yon kouzen w, oubyen yon frè w, oubyen yon pwòch ou kanmenm, petèt ki ka fè maladi sa. Men lè w pran videyo sa w pataje l avèk li menm ou voye l ba li, ou sove lavi l. Ok? Gen bagay ou fè pou yon moun, li vo plis ke lajan. Ok? Videyo sa w annik pran voye ba yon moun sèlman, ka fè yon pakèt enpak nan lavi moun sa. Ka ede moun sa anpil. Ka sove lavi plizyè moun. Alò, lè w fin kenbe videyo, lè w fin gade videyo sa, pa kenbe l pou kò w. Men pataje l pito. Pataje l nan plizyè gwoup WhatsApp, Facebook, Instagram. Ok? Pataje li pou plizyè moun jwenn li. E konsa videyo a, m kwè ke videyo a, videyo sa l gon mèt. E l gen plizyè mèt. Paske gen plizyè moun ki viktim de ilsè estoma. Ok guys, donk like videyo a, abòne a chanèl la, kòmante, epi pa bliye randevou kase pou epizòd 4 la guys. M renmen nou anpil, kenbe la pa lage, nou sou kèm, on love.